Hi guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou konnen depi nou tande vwa sa, li pa lòt ke Amélie 509. So, jodi an, m pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, se yon prank. So, jodi an, m deside prank Vicky. M pa vle ke m pa fè intro prank lan, so, m pa vle ke l parèt sou mwen la. M pral di l konsa ke m sot pran nouvèl ke mennaj li fè aksidan. So, m pa konn kòman manzè pral aji avè m, paske manzè se yon dyad, ok? So guys, pa bliye abone, like, laissez des commentaires, ok guys? So, m ta swete ke prank mwen an byen pase, paske se premye prank ke m ap fè. M ta swete l byen pase, so, pa bliye abone, ok? Pa bliye abone, ok guys? M pral met linèt pou m ka pa ri. Fò nou di m si linèt la fè m byen nan kòmantè la, ok? Vicky! M pale w, please. Sa k pase? E pa pa pran la? Sa w bezwen? M vin la, m te ka vin bay manje, wi. Bay manje lakay ou an, paske m sou ap konte. W ap bwè dlo? Kòman sa m ap bwè dlo a? Pa dekouvri chodyè yo, pa gen anyen, pa gen anyen. Meyè manje lakay nou tou, meyè manje lakay nou. Oh! Kòmsi w panse sa w di a ou pral fè m wont? Alò koze. Meyè manje lakay ou. Ou pa ka fè m wont mwen. Depi w fin nan e bagay moun w ap vin gaspiye la. Mwen pa gaspiye w la. Lè w vin lakay mwen ou pa konn gaspiye? Sa m konn manje lakay ou? Toutan, ou toujou ap di, fè lasagna. Lasagna, ou konn fè lasagna? Kote w gen tan pou fè sa yo? E kwè e zong, manicure, pedicure. Kòman w ka di moun konsa? Oh, m oblije di l. An konnen w konn ba w sou konn chita la. An kòmsi yon ti dlo ap ban mwen, fò w te pran pou bwè tou? Oh, kijan? A vle di e sèl mwen ki te bezwen bwè dlo? Mwen m tèlman swaf dlo sa, m pa oblije tann ou non mwen. Kòman sa? Men bwè paw la. An pasan, men bagay sa yo take la wi, manje m pral fè la, m santi m pa byen menm, genlè m gon move bagay ki pral pase. Ki manje ou pral fè la? Fè rapid non fè manje a. Paske m grangou, nouvèl sa m sot pran la, li pa bon menm. Pa gen manje la, ki nouvèl li ye? Oh, oh, enben telefòn ou pa ouvè? Non, telefòn mwen kote l? M kite l nan salon. Ou pa serye. Bon, m panse m pa t menm jwenn ou la wi. M sòti, m ta pral sòti, m ta pral kot Felòks. Paske m pral wè matant li ansanm avè l. Genlè se pandan l ap vin la oubyen m pa konnen w bay yon fake randevou. E pa machin frape l lòt bò a la. Men koze. E bon. Kisa? Bon m di w machin frape l ou mande kisa? Genlè e jwe w ap jwe, blag w ap bay. Blag m ap bay, ou wè m se bon moun k ap bay blag la? Kijan l frape l lan? Kòm ou panse blag m ap bay, prefere m pran linèt mwen, m al lakay mwen, epi lè sa w a wè verite. Ale si w ouvè telefòn ou la. Menm dlo a m pa ka fin bwè. Menm telefòn mwen m pa wè. Kote telefòn mwen ye la? Pran mwen silvouplè. Mwen soti m pral soti kounya w ap vin di sa. W ap vin di m konsa. Kijan l frape a? Sorry guys, prank mwen an byen pase jiska prezan. Non m pa renmen sa w fè a, genlè prefere m pran afè m met nan pye m ba. Jan m ap swiv lan la, genlè se yon randevou gen ansanm avè l, ou wè m pral soti ou pa konn kijan pou fè, w di m sa konsa pou m ka ret lakay mwen. Kijan, kijan, bon w di konsa, bon talè m ap pale ansanm avè l kounye a w di m konsa se aksidan. Oh non mwen, ou kòmanse mal pale la. Ebyen fò m mal pale wi, kijan m pa mal pale. M ta pral soti avè l, si m ta pral soti avè l, e la m t ap byen avan. Ban m rele l kouzen l nan. Bon m di w pa kwè m. Kounya men telefòn nan ap sone san reponn. Kijan w fè konn bagay sa w menm? Bon, ou annik tann li sone yon sèl fwa, pa tann li fin sone, ou di l ap sone. Manti w ap bay manti! Ki pa verite. Bay manti, m pa renmen sa non. Bon di m yon bagay ki pa menm verite epi w ap vin frape, w ap vin kraze kò w la. Bon m di w e manti, e pa verite, talè a m sot pale ansanm avèk Felòks. Kijan w ap ri m nan? Èske w pa t gen randevou? Talè, se lakay mwen vin la pou tout. Talè, yon moun malad mwen ye. Si se egzèsis mwen bezwen fè la pou m mouri, pou m pa jis di tèt mari m non, mèt ale, ou mèt al lakay ou, pran pòt la al lakay ou, ou pa bezwen vin la ankò. Tande, sa konsa ap di la. Ban m di w, èske w pa t gen randevou l ap vin, ou pral soti avè l? Ou pa t gen randevou avè l? Wi, m pral kay matant li ansanm avè l. Ebyen, m di w pandan l ap vin chache w la machin frape l ou di m Kiyès ki di w sa ou menm? E pa deyò a la m te ye? Manti! Manti! Manti, tout sa wap di la se manti. Men kounya di m konsa avèk mari li te bezwen soti. Manti, e soti, jan m wè, epi jan m wè abiye la, m pa konprann ou menm. E soti ou pral soti ansanm avèl. Ou bezwen m rete kounya wap vin di konsa l fè aksidan. Ki pral fè aksidan? Kijan m zanmi, nan bagay sa pa gen zanmi. Ki epi tou kiyès ou menm wi, ou menm wi, wap vin di sa la. Oh oh. Banm eseye rele l ankò. Non mwen m pa renmen sa w fè m nan non. M pa renmen sa w fè m nan. E zanmi m ou ye, wè e e fè nan bouch mwen. E pou te kite mouch manje l atè a lè sa w t ap konnen. E mouch ki pou te manje l atè a. Epi yo ki anbilans. M pa anbilans non, men si m pat la, non fò w jwenn li. Sa k pou di? E pa di men manti. Sa k pou di? Antouka, pa fin bò dwa fiyèl ou a pete, ou pa menm ko manje menm. Ou menm ou manje, ou vin la vin bay moun manti lè w manje. W ap vin di, bon mezanmi m pa ka konprann bagay sa. Èske w serye Amelia? Kòman m fè pa serye a? Mi tout tèt m ap fè m mal la wi. M gentan santi m pa byen wi. Tèt ou pa byen fò. Mwen te di se manti m ap bay. Ou pa di se manti? Tout vant m ap fè m mal, m pa kwè bagay sa vre. Non, vant ou pa bezwen fè w mal. Ou pa di m Men ou konn si m rele li di men manti w ap jwenn avè m, w ap jwenn avè m. Kòman si m di w e manti? W ap jwenn avè m, w ap jwenn avè m. Li ka di w manti, ou konn poukisa? Kijan l pral di m manti? Li ka di w manti si toutfwa l pa vle w enkyete, paske l konnen w renmen l. Men m konnen se verite. M konnen se verite. Epi kiyès ou ye pou konnen yon nouvèl avan m? Oh, non, la w ap mache. Zanmi Felox ou ye? M pa zanmi l, men e deyò m te ye. Fò m veye w wi, deyò ki bò? Nou genlè nan yon konplomi. Monchè ou konn sak pase ou kòmanse fèm nève la pito ou mèt ale pou m ka reflechi m konn sa m fè. Fèmen sou chèz m pa anvi chita ankò. Ok, banm di w, ou di konsa ke ou li tap soti avè w pa vre? Wi li tap soti ansanm avèm. Si l tap soti avè w, kòman m fè, kòman pou m ta fè vin ba w manti la? Èske m te konnen l tap soti avè w? E manti, ou ka jis di m sa konsa. Ou ka, oh! Talè, talè, oh sa lap fè la, eskize, eskize, al lakay ou, ale. Talè, sa lap fè m la? Sa lap fè m la? Apa e dan w ap griyen? Bon m serye apa mwen ap griyen dan w? Ap griyen dan w. So guys! Sa se yon prank! Oh sa w fè m la? Oh pa fè m sa, pa fè m sa. Ou kòmanse fè m Prank mwen an byen pase guys! Ou kòmanse fè m nève la. Ou kòmanse fè m nève. Prank mwen an byen pase. Manzè fache. E ti dlo a pou m. An e sa w fè la? Epi m pa janm wè kamera la non. Guys, let's abone, like, lese de kòmantè anba.